Èske Izo Vilaj de Dye pran bal vre? Nou pral fè yon ti deba ansanm e m pral di nou mwen menm men kisa m panse. Pour cette information, kiyès ki te kominike enfòmasyon sila? Dans la journée, il y a Jean Robel Dorcéna, youn nan responsab CNDDR, Commission Nationale Désarmement, Démantèlement ak Réinsertion, donk ki bay nouvèl sila. Écoutez. Dans cette logique, moi je pense que genyen yon sòt de, m ta kapab di, nèg k ap fè pawòl mache. Ok? Se yon sòt de bavardaj ki ap fèt au niveau de la République nan kesyon sekirite, nan kesyon politik, jisteman pou kapab detounen atansyon yon seri de moun. Pa egzanp, gon bagay ki pase nan Vilaj de Dye, nou rive nan yon sitiyasyon kote ke enstitisyon ki rele lapolis lan, gouvènman an, prezidan repiblik lan, fò yo ta reprann dinyite yo etan ke moun, ebyen jounen jodi a la m panse ke yo vèse yo nan yon lojik pou kapab fè yon seri de fos enfòmasyon mache. Tande byen mezanmi, mwen menm m pa di Izo pa pran bal, men daprè sa mwen kapab analize, mwen m panse ke se fo. Lè m tande enfòmasyon sila a, mwen te tcheke yon seri de moun. Mwen mete dwòn mwen anlè, mwen pale ak yon seri de moun pou te kapab eseye konfime si enfòmasyon k ap sikile an se vre. Nou pral fè yon ti analiz. Izo se yon nèg ki, m ta kapab di, trè prezan sou rezo sosyo. Sa se youn. Izo se pa yon moun ki ap viv nan yon forè. Tande byen wi. Si Izo p ap viv nan yon forè, kòman fè Izo pran bal, se sèlman Jean Rebel Dorcéna ki li menm mete enfòmasyon sa deyò? La a m ap poze tèt mwen kesyon pou m di ke Est-ce ça, ce n'est pas un coup monté? Mais si c'est un coup monté, peut-être que Izo kapab ladann tou pou apwouve, pou dire que bon, Izo pran bal, epi yo detounen atansyon piblik lan sou yon seri de bagay. Tande byen sa m ap di nou an. Izo p ap viv nan yon forè. Si Izo pran bal, gen anpil moun ki toutotou de Izo ki omwen te kapab di yon zanmi yo, a, ou konnen Izo pran bal? Epi grenn enfòmasyon sa t ap sikile sou tout rezo a pou fè konnen Izo pran bal. Se yon sèl moun ki konnen Izo pran bal. Epi gon bagay m ap di nou tou, Izo pa prèske dòmi nan vilaj la. Izo, daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, li fò souvan dòmi nan Gran Ravin. Donk sa ta vle di ke jounen jodi a la a, m pa vle ankenn moun ap fè enfòmasyon ap sikile kòmkwa Izo ta pran bal. E, tande byen wi, gen yon pakèt bagay ki ap rive. Pa egzanp, nan lanmò polisye yo nan vilaj la, nan, m ta kapab di konpòteman popilasyon an, konpòteman polisye yo vin afiche jounen jodi a la, vin mete otorite yo nan yon sitiyasyon enkonfòtab, nan yon sitiyasyon de jèn, e kesyon cha la, paske lè nèg yo t al dèyè cha la, anpil moun estime ke cha a plis enpòtan ke polisye yo, kò polisye yo ki mouri ki anndan an. E jiske la ou wè nèg yo ap fè chowòf nan zafè cha la. Sa ta vle di ke se yon gouvènman, se yon kò polis, kòmsi nan yerachi an, nèg ki nan tèt lan, ebyen ki lage kò yo nan bay manti nèt, k ap fè vye pawòl mache, epi yo menm pou kapab redore blazon yo. Ditou pa. M pa kwè nou kapab antre nan lojik sila. E se grav pou la Repiblik. Se grav pou la Repiblik pou wè yon bandi rive nan yon sitiyasyon kote ke li dewoute tout Leta a. Li rive nan yon kote ke se li menm ki sèl kòk chante. Se kòm kwa di tout sa k ap fèt yo la a. Izo pi pwisan wi ke Léon Charles. Wi! Izo pi pwisan ke Léon Charles o pwen ke yo sezi yon cha, epi nèg yo oblije fè kont makak yo la a, epi pou kapab remèt cha la. Ou konprann ke se operasyon ki t al fèt pou nèg yo kanpe, yo di operasyon t al fèt nan vilaj, yo rekipere cha. Rekipere cha! Ann fè yon ti tande Léon Charles. Bonswa tout moun. Mwen chwazi pale nan moman sa a pou eksplike kèk dezenfòmasyon k ap sikile sou lapolis la e pote yon pawòl enstitisyonèl ki kadre ak reyalite ak verite. Premye pwen se kesyon blende a. M ap fè opinyon piblik la konnen ke lapolis la pa t angaje ankenn negosyasyon ak bandi Vilaj de Dye pou rekiperasyon blende. Lapolis la te enfòme ke blende a te abandone yon kote. Lè nou konnen kisa yon materyèl konsa prezante kòm danje pou popilasyon an ak peyi a, nou te pran tout dispozisyon de sekirite yo, odela de tout konsiderasyon, pou n al chèche l. Kanta kò polisye yo ki toujou nan vilaj la, lapolis p ap menaje ankenn efò pou li retwouve yo. Men tou, mwayen pou l rive a rezilta sa a pa dwe ekspoze britsoukou lavi lòt polisye a menm kalte danje ki te frape polisye nou yo 12 mas la. Se poutèt sa, n ap chache kenbe yon dyalòg pèmanan ak fanmi yo ki bezwen kò pitit yo pou yo antere. Sa peyi a ap tann de nou nan sitiyasyon sa a, n ap fè l. Se yon angajman e n ap respekte l. Sou desizyon ki pran aprè evènman yo konsènan IG Boucher, se pou polisye yo kite enspeksyon jeneral fè travay li. Piga ankenn polisye al mete absè sou klou nan pran lari mande liberasyon. Sa k ap fèt nan lari a demontre ke mas yo kòmanse tonbe otou sa ki 509 la, ki se yon gwoup ki pa marye ak lòd ak disiplin enstitisyon an. Operasyon lari a jodi 17 la marye ak menm enterè pèsonèl ki te fè echèk operasyon vandredi a. Toutakou Fantom 509 pwofite de sitiyasyon an pou l rekòmanse fè dezòd, paske polis la ap jere soufrans sikolojik ke lanmò frè dam li pwovoke. Li rive sòti malgre popilasyon an krache deja sou vye pratik li yo ki se boule machin ak ouvè pòt prizon. Yo pran lari pou anpeche enspeksyon jeneral tabli laverite sou sa ki te pase nan operasyon an. Kòm kòmandan an chèf, se dwa m e se devwa m pou m chache konnen kòman yon plan ki te si byen prepare fè bay yon si move rezilta, pou m ka fikse responsablite yo e pran bon jan desizyon, menm si l difisil. M ap mande tout polisye ki nan lari a pou yo rantre nan baz yo. Dezòd libere polisye ki nan gadavi Dèlma se yon zak delenkan ki pa kadre ak lalwa. Konsa, n ap di polisye ki de bòn fwa yo ke yo nan dwa yo lè yo mande pou kò kamarad yo ki nan vilaj la. Men yo gen yon jan pou yo fè l. Fòk nan moman difisil sa a, tout polisye evite ke moun ki te alabaz de sa k rive a, dirèkteman ou endirèkteman, pa eksplwate l ankò pou yo fè dekabès. Enstitisyon lapolis la, se solisyon l ap chèche a pwoblèm k ap wonje sosyete a e espesyalman kidnaping nan. Li pa fè pati pwoblèm nan. Men lè polisye ap revandike nan lari, alòske gen yon kanal jodi a ki se sendika pou yo fè mesaj yo pase, yo pa sèvi enstitisyon an. Mwen vle ke polisye yo konprann ki danje yo mete sou tèt enstitisyon an lè yo gen konpòtman sa a. Lapolis la pi gran pase tout manm li, menm lè li gen 25 an. Nou tout ap prale, n ap kite l, men nou pa gen dwa kite move dèt pou sa k ap vini yo. Se pou sa n ap mande tout polisye ak popilasyon k ap mache kòtakòt ak PNH la e soufri ak li pou yo kontinye kwè nan li paske li p ap mouri e li pa gen dwa mouri. Lè tenèb la fini, limyè gen pou l blayi. Viv PNH, viv Ayiti. Mèsi. La mwen m panse ke si Léon Charles se te yon moun ki genyen nen nan vizaj li, li ta sipoze demisyone. Li ta sipoze demisyone paske sa a m panse ke se de two. Sa fini avèk repitasyon Léon Charles. E m sonje nan premye manifestasyon opozisyon an te fè, Léon Charles te bay lòd pou bay gaz, aji bal, jiskaske nèg yo te pote plent pou Léon Charles. Ebyen, Jounen jodi a la a, èske n ka di tèt nou, nèg sa yo ki te al pote plent pou Léon Charles, yo gen rezon? Paske sa k pase la, li grav. E w ap gade pou wè nèg yo k ap fè foto avèk zam yo te pran nan cha la, M60 la byen sur. Donk sa ta vle di ke Leta li inegzistan. Sa k ap pase jounen jodi a la a, fè tout moun wè anba kako rejim ki sou pouvwa a. Ou konprann? Donk mwen m panse ke fòk Jovenel fè yon bagay. Fòk premye minis lan fè yon bagay. Fòk chèf polis la fè yon bagay. Kòm nou mande fòs entènasyonal, donk n ap tann pou n wè ki sa k ka fèt. Men mesye ban m di nou yon bagay. Lè nou rive nan yon sitiyasyon, nou pa ka fè anyen, pa bay moun manti. Pa bwouye ankenn pis. Pa mete moun nan konfizyon. Pèp ayisyen an p ap pran nan konfizyon paske sa li vle a se li pou l jwenn. Jounen jodi a la gon pakèt nèg ki yo menm jwenn arestasyon yo ilegal, abitrè. Nèg yo mete an izolman, ebyen popilasyon an leve kanpe yo di sa p ap pase paske nou pa ka se chèf nan yon peyi. N ap mete lòd nan yon peyi epi n ap fè fos enfòmasyon sikile kòmkwa o Izo pran bal, sa vle di depi Izo pran bal la se yon viktwa. Li pa serye. Ce n'est pas sérieux. Antouka la fanmi m te kontan avèk nou sou chanèl la jisteman pou nou te kapab pataje ti enfòmasyon sila. Epi nou konnen kisa pou nou fè, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit la famille? À la prochaine!